Bonjou, bonswa, sa depan de lè n ap gade videyo sa. Jodi a mwen vin ban nou 9 kle pou reyisi nan lavi. Premyèman se pasyon. Egzanp, pasyon pa nesesèman vle di ke yon biznis dwe bati alantou yon pasyon. Pito li bati ak pasyon. Ak pasyon sa ki kondwi aksyon an soti nan valè ke nou onore nan travay sa. Dezyèmman, travay. Ak travay ou kapab reyisi nan lavi. Twazyèmman, konsantre w. Lè ou konsantre sou chak objektif ou, ou dwe konnen kijan pou konsantre w sou objektif ou, sa pèmèt ou ale pi lwen. Katriyèmman, pi lwen pase limit ou yo. Toujou ale yon ti kras pi lwen. Devlope konpetans ou, simonte dout, simonte timidite posib. Senkyèmman, valè. Pami valè sa yo, nou ka mansyone 10 pi bon yo. Se respè, lanmou, libète, lapè, jistis, ekite, tolerans, responsabilite, onètete ak lwayote. Kreyativite. Ou dwe yon moun ki kapab envante, imajine, reyalize yon bagay nouvo oswa orijinal. Ou dwe se yon moun ki gen lide kreyatif. Pèseverans. Pèsevere li pral evantyèlman reyisi, ki manifeste kontinyèlman, efò pèseveran. Konstwi yon pwojè. Kwè nan tèt ou ak kapasite w pou siksè w kapab reyisi. Pataje li epi pote li nan lavi ak konfyans ak konviksyon. Aksyon. Fè pwòp chwa ou ta dwe mennen ak kontantman. Fè chwa pou aji vle di deside fè yon etap, reyalize objektif pèsonèl oswa pwofesyonèl. Mèsi a chak grenn moun ki te pran tan pou gade videyo sa. N ap wè yon pwochèn fwa pou yon lòt videyo konsa ankò.